pase chita la fè Princess ret nan telefòn ou ye? M byen kontan kounye a kouzin mwen renmen mesye. Lè Clara t fè limena, m ap byen jwenn moun ret nan kay la avè m. Ah manman, ah manman, gade pou ale, ale. Manman. Sista, di m non, nèg ou te pale m ou te jwenn nan sou Facebook la, diaspora, sa k regle, kòman l ye, sa k tonbe? Hey pitit, se zen pou m ta ba ou pitit. Ah ah, nèg sa tèlman kòmanse ap mete m sou pik mwen, bon m gentan damou. Oh pitit, di m non, li ekri w, li gentan di w tout sa l ap fè pou ou, sa l di w, pale m. Ou pa wè gen chanjman nan mwen? Waw! Degaje w pou chèche youn pou mwen tou pitit. M pa kwè w ka kite sista w la epi Oh konsa. Bon chak jou m di w ann pran lari an, ou rete anndan kay, fèmen anndan kay. Mwen ou kwè bounda mwen bay de tat pou m mache nan lari pou m chache mwen menm. Bon gen telefòn ou pa ka chache nèg ou sou telefòn ou? Oh mesye yo pa renmen mwen menm m gen plis chans. Ou ka chache l pou mwen sista? Oh ou pa ka fè m sa la. Pa fè sa cheri, wè nou de, nou tou de se de bèl timoun nou ye. Wè li cheri, sa se kay lan. Men m ap rele kouzin mwen la, m pa jwenn li. Sanble yo anndan, n ap oblije antre. Wè sa m di w la, ann antre. Antre anvan. Pa gen moun anlè a non. Sanble nou pral frape anba. Ann ale ma chérie. Nou tou de se de bèl timoun. N ap met kò nou nan lari an pou nou chache m sispèk pòt la frape wi. Ban m al wè kiyès. Ebyen al gade pou wè non sista. Ebyen ok. Oh! Mezanmi! Mezanmi woy, sa k pase? Ey, kilè nou ateri la? Pitit pwoblèm, pwoblèm. Ann antre pou n pale. Twòp pwoblèm. Ann ale ma chérie. Pa pran sa ti kontan m kontan la non. Pitit w ap mande. Kouzin, oh, kòman w ye? Mwen byen. Wi, mèmè. Kòman w ye cheri? Yo anfòm. Chita, cheri. Sa k mennen w? Oh, pitit. Pwoblèm, pwoblèm. Pòtoprens tèlman cho, menm rad m pa gentan pran. Senp ti valiz sa. A ti valiz sa k pran men mèmè. Bon konnen se lakay nou n ap vini, se lakay nou n ap vini. Cheri ou te di m, nenpòt pwoblèm m genyen, m ka toujou vin jwenn ou. Bon, pa gen le chwa. Paske jan Pòtoprens ye la, m pa kapab ditou. Oh, ki pwoblèm w ap gen? Ou konn se lakay kouzin w ap vini, ou panse w ap gen pwoblèm? Hum, pitit, m panse sa wi, men m pa kache di w sa. E mete yo mete m deyò nan kay la. Mete yo mete w deyò? Wi, m pa ka Ebyen pa gen pwoblèm non, gad nan gwòsè kay mwen ye. Se mwen menm ansanm avèk ti sè m nan k ap viv la sèlman. Kay pou ou cheri. Bon, m panse m ap alèz avèk nou. Gad jan m fin grandi. Bon, mande, mèmè fin grandi. Kanpe pou nou non, kanpe pou nou. Kanpe pou nou cheri. Kanpe, kanpe, vire, men, tounen. Li te piti, Mèmè grandi. Demwazèl, wi, demwazèl. Pwoblèm. Kounya la, li pa fè w pale, li pa fè w pale. Non, ou konnen. Li pa fè m pale tèlman. Demwazèl sa pa demwazèl, yo bay pwoblèm. Bon, ou konnen m ap eseye jere sa kanmenm. Pa di kè m piti. M pa nan fè jalouzi. Mezanmi. La se te Pòtoprens, se gason Pòtoprens sa. Bon, m pa t bay pèmi pou l sòti tou non. Men kounya m wè w gentan lage telefòn nan men. Mezanmi. Bon, ou konnen tan modènize, fò timoun nan gen telefòn. Ebyen sista, al ba yo, al fè yo repoze non, al ba yo yon chanm pou yo repoze yo, pou l benyen, paske nou vrèman fatige vre wi. Fatige, pousyè, ale. Ebyen ann ale non. Ebyen ann ale ma chérie. Ou konnen kay pou ou, e kay kouzin ou. Pa gen pwoblèm. Lò gen moun mèt yo al. Wi, e sa wi petèt. M byen kontan kounye a kouzin mwen renmen mesye. Lè Clara al fè limena, m ap byen jwenn moun ret nan kay la avè m. Li kite tout travay yo sou kont mwen, m ap jwenn yon ti zanmi kounye a. M byen kontan. Jezi konn tout bagay. Hey sista, banm di w yon bagay. M pa konprann moun sa yo nan kay la menm non. Sa yo fè sis, sa yo fè? Mwen m gentan pa ka sipòte yo la. Oh sista kòman w fè konsa ou pap chanje oh moun yo byen itil nou la yo lave yo fè manje pou nou nou annik vini ou annik antre sitou pou ou menm ou annik antre ou jwenn manje kounya pou wap di sa gen de lè e pa mwen k fè yo. Banm di w yon bagay, Manje y ap manje a, ou konn kot lajan sa yo soti? M pa konprann ou menm non. M kwè se chita la fè prensès ret nan telefòn ou ye. Ou konn kòman m brase lavi a pou m met kò m nan kay sa? Moun yo vin la, twalèt mwen pa ka renove, papye ijyenik mwen, tout bagay sa yo, m pa ka sipòte pou moun sa yo. Oh, men ti sa, sista, yo fè plis ke sa. Ou konn peye lave, yo fè l, netwaye kay la, yo fè l. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m ap toujou peye lave. Mwen ou konnen m pa ka viv avèk anpil moun. Se paske ti sè m ou ye, manman nou mouri, sa t fè mwen kite w nan kay lan. Men se pa sa ya pou kont mwen m t ap viv ansanm avèk pil nèg mwen yo. Sista, m pa wè poukisa w fache la, moun yo pa fè w anyen. Demwazèl la itil nou, kouzin nou itil nou, m pa wè ki pwoblèm ki genyen. Pa gen anyen, kisa yo fè la? Sa w ap di m lan la pa enterese m. Ou wè ban m plezi. Sa w ap di m lan pa enève m. Pa pase m, m pa renmen sa ou pès twòp. Oh, kot medam yo fè la? Ah, medam sa mache chita. Wouh! Ah! Medam sa yo, medam sa yo fè travay menm non. Oh! Ti mizik la byen bon vre men kòm fèm mal. Medam yo pap lave, yo pap fè manje. Oh! Mwen pa te jenn fanm mezanmi. Limenna fè. Limenna fè, ou menm ou fè twòp travay, timoun tankou w pa ka pede fè tout travay sa medam yo pap fè. Bon sitou pou Clara. Nèg sa wè lap ranmase wi. Oh! Humm. Pale fò, pale fò sa fè. Hey, la koze papa. Mwen menm, Marjorie, pou m ta soti. Ey, sa gen nan vye bout kay mwen an la? Oh, poukisa cheri? Oh, m pa konprann paske m anlè labrin nou sèlman enpeche m dòmi. Oh, Clara. Clara kisa? Mwen m se deyò wi m mete nou la. Se deyò chache pakèt nou pou n ale. Oh, kòmsa? Oh, e jèn fanm ou ye? Ou men gwosè chay moun dò ou, ou pa ka pran lari a. Mwen m se nèg wi k mete m la. Chache nèg nou tou. Nou rete la nou chita, se boule kouran m, gaspiye dlo m nan frijidè m. Mwen m pap pran sa nan men nou. Nou konn konbyen woule nèg yo woule m nan lari a pou m posede sa? Nou enstale nou fò di e kay nou. Oh, poukisa? Oh! Clara. Clara de chyen. Konsa pou pale ansanm avèk mwen? Kijan pou te, kijan pou m te pale ansanm avè w la pou te konprann? Sa vle di la nou vini, nou apèn gon mwa, ou te byen resevwa. Sa vle di tou nouvo tou dous. Kòmanse rasi, bay degoutans, se mete nou deyò nan kay lan, se sa mwen di. Oh Clara, bon, kote m prale Clara, m pa gen lòt moun nan Senmak non. Se mwen ki te di w Senmak bon? Èske se mwen ki te di w Senmak bon? Men se ou m gen nan Senmak sèlman Clara, kiyès m konn ankò oh! M pa gen yon moun k al frape yon pòt pou m di kout ban m ti kote pou m dòmi. Ou pa konn twotwa nan lari yo? Ou pa ka al sou twotwa, si w pa konnen m ap mennen w wi. Kòman m al sou twotwa Clara? M pa konn sa w ap di m la, ou fè m pale twòp, ou kòmanse fè m nève la, menm tèt ou prepare ti pakèt ou e la pou ou vin ale. Oh! Leve, leve, kòmanse leve! Clara, pa fè sa Clara! Clara, pa fè sa Clara, ki bò m prale Clara? M pa gen pyès moun ankò non Clara, pa fè sa non Clara! Pa fè sa Clara, pa fè sa Clara, pa fè sa N ap nève m! N ap nève m! Mete nou deyò pou mwen silvouplè! Mete nou deyò tankou chyen epitou bliye pòt kay sa. Non Clara, oh, oh, oh! Clara! Mete w deyò kou chyen epitou wè. Clara, m pa gen lòt kote pou m ale Clara. What the fuck? Sa w di m la? Wè bliye adrès kay sa. Ou menm sèlman m gen Clara, pa fè sa Clara. Ah manman, ah manman, gade kouraje, ann ale. Manman, ale. Oh Bondye. Kote Mèmè? Kote l fè la? Mèmè! Mèmè! Oh, pa gen moun isi a. Mèmè! Oh, kòman. Met ras ou de ras ou yo deyò, jenerasyon w yo, mete yo deyò, mwen fè travay kounya. Poukisa w fè sa? Malgre tout jan m pale w, jan moun yo alèz avè nou la, konsa w mechan. M konn alèz a moun? Waw Clara ou pat dwe mete moun yo deyò ki kote yo prale se moun pòtoprens yo ye ou pa konn anyen senmak. Si m konnen m te fò moutre yo wout lan. Oh ou pat dwe fè sa ditou kounya kote m konnen m pral jwenn li kote konnen ou pral ou pa bal menm kòb poul ta peye machin petèt li ta konn yon mwayen poul al pòtoprens paske li pa konn senmak li pa konn anyen senmak. Ban m di w, ou wè kòb mwen genyen an pou m ta ba ou peye machin nan, M ap okipe w ansanm avè yo. M ap achte rad met sou yo ansanm avè w. Mete sa byen nan kran ou, se mwen k ap okipe w. Sista ou pat dwe fè sa, se pa byen sa, li pap bon pou nou, poukisa ou fè sa? Poukisa, ok. Ou pat dwe mete yo deyò ditou. Ban m di w yon bagay byen, kisa ki pap bon pou nou la? Lavi a ou pa konn ki kote l ale, ou pa konn si demen kijan nou ka ye, si se pa lakay yo nou prale. Gad nan sa m pran mezanmi. Ou gentan grangou pitit. Ou wè nan pwoblèm ye kounye a w ap pale bagay ou gentan grangou la. E papa w wi ki mete m nan tout bagay sa m ye la. Si papa w te pran responsablite w, li te pran swen w, ou panse m t ap nan tout bagay sa m ye la? Èske m t ap janm mache devan pòt kay moun jis pou si Clara ap mete m deyò? Bay papa m, papa m, bay papa m, papa m. Tout bagay papa papa e se pa papa w ki fè l vre? Lavi a gen revè ladan. Antoulèka m pap dekouraje. M ap mete fanm nan fanm mwen. Tout tenten sa yo pap itil mwen anyen. Ban m lòt telefòn nan m moute sou Facebook. M pral tcheke, m pral tcheke yon nèg kanmenm. M pa ka pa jwenn yon nèg sou Facebook. M ap met fanm nan fanm mwen. Kou a pap itil mwen anmèd lan. Paske sa Clara fè m nan fò m remèt li. Epi ou menm sispann di w grangou. Paske ou konnen si m pa t nan pwoblèm, m t ap toujou ba w manje pou w te manje. Sispann pale pawòl grangou lan la. Mwen manje? Mwen, ah, mwen avè w pa menm? Sa vle di, sa m ap pran nan lari a, gad kote m ap dòmi. Sou bagay sa yo nou dòmi yè swa. Sou vye bagay kawotchou machin, vye bwèt bagay televizyon. Èske l fè sans? Si pa papa w ki te mete m nan sa, èske m t ap janm ladan l? Mwen, wè kote m wè m pral moute sou Facebook, nenpòt nèg m jwenn m ap pran. Bondye ka fè m gen chans m tonbe sou yon dyaspora. Nenpòt sa m jwenn, paske m pa ka gen gwòsè mouda sa, gwòsè bòbòt sa pou m ap soufri konsa. Non, se pa posib. Se pa posib, gwòsè dach sa m gen an, non. M pral moute sou Facebook. Woy, sa pa bon menm li menm. M pa ka pa jwenn youn. Oh. Oh, epa m tonbe sou yon live. M wè l make rapid live. Oh, koneksyon an. Woy, entènèt lan ap bay pwoblèm. E, wi ou pa wè, yon live wi. Li make rapid live, men sanble kèlke konsèy y ap bay. Waw, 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 men, oh mon Dieu. Si entènèt sa te kon, oh, entènèt la tonbe wi, oh. Kounye a net la bon, men y ap mande moun lage nimewo, oh. M ap lage nimewo m nan. Ok. Ou kwè se yon bon bagay? Kòman l pa bon bagay lan cheri? Se, bon m di w, ou pa wè men yon live, gade, gade, men moun nan l ap pale, l ap fè yon live. Sa vle di l ap bay kèlke konsèy. E mwen m gen pwoblèm yo mande lage nimewo cheri, m lage nimewo m. W ap di l pa bon moun, ki bagay zenglendo ap, bon menm si se te zenglendo m t ap kouche avè l. Pè la pitit, kite m regle biznis mwen. Yes. Ok. Ok. Men li wè, men li gentan wè m lage nimewo a, wè. Wè li, ou pale anpil ou menm. Ok. Ok. M gen la bon wi. Ok, yes. Yes, m ap bon kanmenm, m ap bon, m ap bon. Ok, m pral gen kay wi si m pa manti. Ou tande? Ou pa tande? Men li bon konsèy, ou pa tande? Ou pa tande? Ou pa tande? An, ou pa tande l ap pale bon konsèy, li pral bay moun komès. Men pa tande pitit, kite m regle biznis mwen. Ok. Ok, mèsi, mèsi, mèsi DG, mèsi anpil. Mwen konte sou ou paske nan lari m ap dòmi, ou konprann? M panse tout moun ka reponn avèk yon pwoblèm. Se vre mwen se yon jèn, e mwen wè live lan la, se vre m moute sou Facebook lan, mwen te di nenpòt sa m jwenn m ap fè l. Bondye pou mwen, mwen kontre avèk Rapid Live k ap fè yon bèl travay. Rapid Live ap fè yon bon bagay sou kanton an. M panse m ap kontan anpil, anpil, anpil. M espere ke Rapid Live ap fè plis pwogrè toujou. M ap priye pou sa. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, ok, mèsi anpil DG. Sa vle di, tout moun ka gen yon pwoblèm. Se vre, mwen te chwazi moute sou Facebook lan la, mwen te di nenpòt nèg ke m jwenn m ap pran. Kèlkeswa l te yon asasen, kèlkeswa l te nenpòt tip de moun li te ye an. Paske m gen yon pitit, m nan lari, m ap dòmi nan lari. Sa ka rive ke mwen pa gen chans pou m jwenn yon moun ki pou fè vi m. Ok. Yeah. Oh, net la banm pwoblèm ankò. Wow. Ok, mèsi DG. Non pa mwen se Majorie Cosmos. M ap ekri l voye pou ou. Epi, m pral pran transfè a. Kòm ou di w ap fè l kounya pou mwen. M panse m ap retounen moute sou live la ankò. M ap abòne avèk channel la. M panse ke m ap fè kèk zanmi tou abòne avè l. Paske m santi Rapid Live se yon bon bagay. Bon, se kèk manti mesye ap ba ou. Li pap bay manti cheri. Si l tap bay manti èske l tap di pral voye kòb pou mwen kounya? Kounya nou pral gen kay. Oh oh nou pral gen kay kounya l pap nan lari. DG mèsi anpil ke nou prale map prese al pran ti kòb lan. Rapid life waw se sa nèt mèsi anpil DG Mackendy. Map retounen moute sou life la ankò mèsi anpil ma chérie ann ale bagay la fè wouyy ann ale cheri ann ale ann ale pran bagay pitit wi wi DG Mackendy. Kanpe la, kanpe la, kanpe la kot moun map di. Ok, mèsi, mèsi. Ok. Ah, pou kòb sa rapid la voye pou mwen. Wow! Jezi! Ma fi pitit ou wè valè kòb rapid la voye pou mwen men. 300, ou fè 300? 600 dola ameriken. Wouch pitit. Jezi! Jezi!